Drapo dominiken an sou tè Ayiti. Drapo dominiken sou tè Ayiti. Ok, talè. Avan tou. Si m ap gade vizaj ki la a, li difisil wi pou m pa pi gran ke nou tout. L ap difisil pou gen youn nan nou ki pi gran pase m. M ap di nou byenvini. E sa fè m plezi du fait ke nou chwazi fè pòt a pòt pou nou mache vin jwenn enstitisyon ki genyen nan peyi an. Se pa rete de lwen ap gade yo, ap imajine kijan y ap fonksyone. Men se vin jwenn yo pou nou chache konnen kijan yo fonksyone. Mwen di nou deja bòn kontinwite sou vwa sa a, direktè. Nou ouvè pou ou a nenpòt ki moman, nenpòt ki lè ke w vle retounen ankò, n ap ret tann ou san pwoblèm. E byen ke mwen te kwè ke kòlèg yo te gentan di nou li deja, nonb dane degzistans enstitisyon lapolis lan. Premyè pwomosyon lapolis lan, li gradye 12 jen 95. Donk yo tou kenbe dat sa kòm dat danivèsè de la PNH. Sa vle di ke vandredi pwochen enstitisyon ap genyen 31 ane. Polis fwontalyè li menm se yon enstitisyon ki, se yon inite anndan enstitisyon an ki vin fèt byen dè zane aprè. Paske kanmenm, lè w fèk fèt, ou pa tou kouri. Ou pran ti tan pou grandi jiskaske pou w atenn matirite w. Misyon nou se pwoteje lè fwontyè. Se pa defann, men pwoteje. Paske fòk nou rive fè diferans lan ant lapolis e lè fòs zame Dayiti. Lame defan, lapolis pwotèj. Lame defan. Poutèt kisa nou di defann, se paske lame la pou li pwoteje peyi a kont moun deyò yo ki ka rantre vini anndan peyi a. Lapolis li menm li la pou l pwoteje sitwayen ki anndan peyi a kont menm nou menm nan ankò. Paske nou konnen nou tout dezòd. Donk lapolis ap pwoteje, lame ap defann. Akoz de karans prezans lame Dayiti, nou gin genyen polifwont sou fwontyè la. Men nòmalman ou ta sipoze genyen e lame Dayiti e lapolifwont. M t ap dèyè do lame a. Sa vle di premye moun ou t ap rankontre lè w soti sou fwontyè a la, lè w soti an Repiblik Dominikèn, se lame a ou t ap rankontre. Se lè w fin pase lame a mwen menm ou t ap jwenn mwen. Donk, akoz dabsans lame a, kon di moun yo, lè n pa jwenn manman, nou rete grann. E jiskaprezan, m rete kwè ke Polifront ap degaje li du mieux ke l kapab avèk les maigres moyens pou l bay des résultats efficaces et efficients. Pou mwen reponn kesyon w lan, ou estime ke drapo dominiken an sou teritwa ayisyen. Ki prèv ou genyen ke l sou teritwa? Mèt pale. M sonje lè m te nan ti klas piti, m sonje Repiblik Dominiken an te separe avèk Ayiti un tiè ou de tiè? Kantite. An de kantite. De pati. M estime ke lè n ap fini. Kòmsi m wè l vin plis avanse. Kòmsi sa. Premyè choz pou konnen se ke li difisil pou fwontyè antre 2 peyi son liy dwat. Li trè difisil. Nan ka Ayiti a, liy fwontalyè ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn se liy brize ke li ye. Sa vle di gen kote w ap wè ou antre, gen lòt kote w ap wè ke w sòti. Pa egzanp, dan le Nòdès, nou gen Rivyè Masak. Twa ka Rivyè Masak anndan Ayiti, pandan ke Rivyè Masak pran nesans an Repiblik Dominikèn. Se sou Rivyè Masak yo t ap konstwi kanal la an 2023 a ki te fè tout pale anpil. Donk, Ayiti jwi de kanal la pandan ke li pran nesans an Repiblik Dominikèn, akoz de liy byeze a ki genyen an. Twa ka rivyè la vin tonbe anndan Ayiti. Pou kesyon drapo a, mwen pèsonèlman, si m te ou menm m t ap evite di ke l sou teritwa ayisyen, paske w pa gen prèv. Il faudrait ke w ta gen relve topografik teritwa la pou ta kapab di ke li sou teritwa ayisyen. Ou ka toujou sipoze. Dans la vie, il faut toujours laisser une petite fenêtre. un échappatoire. A! M sipoze drapo dominiken an sou teritwa ayisyen an, men lè w kanpe ou deklare kategorikman ke li sou teritwa ayisyen an, e si yo vin avèk relve topografik la, yo montre w li pa anndan teritwa ayisyen an? Kijan w ap santi w lè sa a? Ou te fè yon fos deklarasyon. Donk, an nou yon ti jan rete sipoze ke li sou teritwa ayisyen. Autre chose à savoir, les bornes entre les républiques, entre les pays, yon bòn mezire apeprè 2 mèt. Sa w ap gade ki pa menm rive nan nivo jenou w lan, li genyen 80 pousan l anba tè. Èske w panse deplase l ap yon bagay ki fasil? Kòm jeneralman m toujou tande y ap di ke yo deplase bòn yo. Les bornes entre les deux républiques, haïtienne et dominicaine, se de seri w ap wè li, li plis fasil pou jwenn li nan Nòdès, li pi vizib. Bò isi a, m pa ko wè l bò isi a. W ap wè li tankou yon piramid de koulè jaune. Li gen yon bò ki ekri H, yon bò ki ekri D. Bò ki sou bò Ayiti a, l ap ekri H. Bò ki sou bò Repiblik Dominikèn nan, l ap ekri D. Ekriti yo jeneralman an nwa. Donk, lè w wè poto sa, tèt poto sa, tèt piramid sa ke w wè a, ki anlè tè a, li gen 80 pousan l anba tè. Donk, deplase l, se pa quelque chose qui peut se faire du jour au lendemain. Se sa k fè sètèn fwa mwen toujou di li, on moun ki konn li gen de bagay ou pa sipoze repete. Yo deplase bòn. Yo pa ka deplase bòn nan. Pou deplase bòn nan, li mande yon pakèt travay. E ou menm ki abitan nan zòn nan tou, si bòn nan deplase, ou kite l deplase, kiyès ki responsab? Pa bliye ke Leta se nou tout. Wi, ou gen moun k ap dirije w. Ou gen yon gouvèneman, ou gen yon prezidan, ou gen yon minis, ou gen tout sa yo. Men, si gen yon bagay k ap pase mal, mal pase, kiyès k ap.